Bonjou tout moun! Bon vandredi 25 fevriye 2022. Kòman nou ye? N ap fè nouvèl, nou wè lemond an detrès, mond lan boulvèse. Nan moman, ou menm k ap tande m, se nan moman sa, si w gen yon lajan on kote, ou t ap sere anba matla ki pa janm fè pitit, ou pa janm jwenn anyen sou li, ou kite lajan w ap dòmi labank, pwofite de okazyon ke ki gen nan moman an. Kote ou kapab pran avantaj de moman sa la, akoz de sa k ap pase jodi a nan mond lan. Mwen pa yon financial advisor. Mwen pa ka di w ki kote pou w envèsti lajan w. Sa m ap pataje yo, se pou edikasyon ak ankourajman ki pou ede w ou menm. Se pa ide legal, ou dwe fè pwòp rechèch ou avan w envèsti lajan w. Investment gen risk. Avan w envèsti, konnen ki risk tolerans ou. Ki valè risk ke w kapab pran. Mwen kapab pataje eksperyans mwen avèk on moun. Mwen kapab ede w fè mwens erè. Men tout bagay la se desizyon pa w ke l ye. Pa pran okenn ide moun kòm legal advice. Si ke w bezwen legal advice, ou dwe konsilte yon pwofesyonèl ki pou di w egzakteman sa k ap bon pou ou nan enterè w la. Men pi bon investment pou fè a, se ou menm ki pou fè l. Pa gen yon moun k ap gen enterè lajan w lan plis ke ou menm. Ou dwe fè pwòp rechèch ou anvan ke w envèsti pou w konnen kisa ke w ap fè. Pa koute moun k ap fè w konnen ke ou pa fè ase lajan pou w envèsti. Se pa vre. Nenpòt moun, nenpòt nivo kote w ye, nenpòt degre ke w gen, nenpòt valè nivo konesans ou, ou kapab envèsti nan stock market la. Menm si w ap travay nan restoran, w ap koupe zèb, w ap travay nan otèl, nenpòt kote w ap travay la, ou kapab envèsti. Stock market la pa la pou sèlman pou moun ki gen kòb yo. Moun ki gen kòb yo, okontrè, se nan stock market la yo vin gen lajan. Stock market la pa yon jwèt aza. Se pa jwèt zo, se pa jwèt domino. Se yon makèt ki solid. Tout gwo konpayi nan mond lan, nan makèt la. Si w pran yon ti tan pou w aprann li e fè rechèch ou, ou kapab benefisye ladann tou. Nan moman sa a, anpil moun ap vin gen plis lajan, paske tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Stock market la pa la pou sèlman gran nèg. Anpil Ayisyen ap viv Etazini 20, 30, 40 an. Yo pa konn anyen nan stock market la, paske se pa sa k enterese yo. Kè yo cho, yo bezwen yon lajan touswit. Yo pito chita nan ti grate nan jwe loto, tanke yo chèche edike tèt yo fin sou finansyè, sou stock market la, atlis yo te kapab envèsti. Kòman pou kòmanse envèsti? Pou envèsti nan stock market la, se kòmanse envèsti nan tèt ou dabò. Pou aprann, pou aprann konnen kisa ki stock market la, kòman li mache, kòman ke li fonksyone. Ou pa bezwen gwo diplòm. Non pli ou pa bezwen yon pakèt degre. Nenpòt moun kapab envèsti nan stock market la, depi w sèlman bay tèt ou yon chans pou w aprann sa ke w pa konnen an. Depi w konn li, ou kapab envèsti. Ou pa bezwen gwo degre, ni tounen lekòl pou w fè sa. Li sèlman bezwen mande w on volonte pou w aprann, epi tou w ap wè. W ap bezwen, pou kòmanse, w ap bezwen yon account. Account lan kapab se yon savings oubyen yon checking. Kòmanse mete yon 25 dola sou li chak fwa w touche. Si w touche chak semèn, Ou kapab fè l 25 dola, 5 dola, 10 dola, 50 dola. Ki vle di, 100 dola, ou pa gen yon rezon ditou pou pa kòmanse edike tèt ou finansyèman pou kòmanse envesti. Pou kòmanse, ou bezwen ouvri yon account pou kapab fè transfè lajan ale sou account kote ou pral envesti a. Lè ke w fin gen account sa, ou fin wè a konbyen kòb ke w pral envesti, ou ouvri yon brokerage account. Lajan ap transfere from yon savings oubyen yon checking to yon brokerage account. Men fè si, avan ke w kòmanse, ke lajan sa ou pral envesti 100 dola chak mwa, 50 dola chak 2 semèn, chak semèn nan, ke ou pa grangou sou li. Stock market la pa pou grangou. Fè si ke lajan sa ou pral kòmanse envesti a, ke ou pa grangou sou li. Envesti lajan ke ou kapab pèdi, jis pou si market la tonbe. W ap wè depi semèn nan, market la tonbe, tonbe, men l ap releve. Se yon jwèt ke li ye. Tout gwo konpayi nan mond lan ladan. Akoz de sa k ap pase antre Larisi avèk Ikrèn nan, li afekte market la nan lemonn antye. Se sa k fè gen anpil moun ki panse, si Etazini, lòt peyi an boulvès, li p ap afekte yo. Non, se yon chenn ke li ye. L ap afekte nou tout. So, nan moman sa, se yon bon okazyon pou ou menm ki te vle rantre, ki potko janm pran desizyon, ou kapab kòmanse fè pwòp rechèch ou. Kòmanse avèk yon savings account oubyen yon checking account. Depi w gen 100 dola sou li, ou kapab al ouvri yon brokerage account, ou kòmanse transfere 100 dola pa mwa, 5 dola pa jou, 25 dola chak semèn. Èske sa twòp pou kòmanse? Non, li pa twòp. Pou kòmanse envesti, ou bezwen fè yon long term plan. Fè yon long term plan pou 15 an, pou 20 an, pou 30 an, pou retrèt ou, pou pitit ou ki fèk fèt ki pral nan kolèj. Bay market la tan, ki vle di 10, 15 an, lajan ke w ap envesti a ap gentan reprann si market la retonbe. Jis pou si market la tonbe, li kapab pran kèk ane avan w rewè l ankò. Si kè w cho, ou pa kapab envesti nan market la. Envesti lajan w konnen ou ka lese pou yon long term tan, pou kite lajan w lan grandi. Envesti nan sa w konnen, fè rechèch pa w, envesti lajan w pa gen bezwen touswit. 10, 15, 20, 30 an, selon plan w. Kòmanse piti, kòmanse nan index fund. Pa kouri achte individual stock si ke w poko prè pou pran risk, si ke w poko konnen kisa ke w ap fè. Pa kouri antre nan achte single stock. Selon plan w, kòmanse piti. Kòmanse nan index fund, ki se yon gwoup konpayi ki nan market la. Kòmanse nan ETF. Kòmanse nan mutual fund. Lè w poko konnen byen sa w ap fè a, li pi bon kòmanse piti. Pa kouri antre envesti nan single stock. Pa kouri envesti yon gwo lajan. Kòmanse a 100 dola, 200 dola, 500 dola, 1000 dola. Fè si ke ou chèche konpayi ki p ap janm pa egziste. Pa envesti nan yon single stock. Ou ta pran egzanp gazolin, lwil, entènèt, pa entènèt, teknoloji, medikal, kay. Chache bon investment pou fè. Pa kouri antre envesti sou emosyon. Sispann envesti sou emosyon. Ak emosyon, ou p ap kapab genyen, men chache konnen sa w ap fè a pito. Si ou vle reyisi nan lavi a, Yonn nan bagay ou dwe fè, se chanje mantalite w. Chanje mantalite w pou w aprann sa ke w pa konnen an. Paske tout lavi w pral depann de sa w ap panse, de aksyon w ap poze jodi a, de sa ke w ap fè. Lavi w, lavi fanmi w, lavi pitit ou pral depan de sa yo. So pa kite emosyon w jere w nan moman an. M konnen w kapab jwenn anpil Ayisyen k ap di w pote lajan ba yo, y ap envèsti pou ou. M ap di w please pa fè l. Sa moun nan ap fè pou ou a w kapab fè l tou. Ou kapab pran yon klas tou pou w konnen kòman pou w envèsti. Chaje konpayi, w ap jwenn kou yo pou granmesi. W ap jwenn klas yo pou granmesi. E menm si w ta rive peye yon 15, 20 dola, 100 dola pou w aprann. Pi gwo kote m kapab voye w, se ale nan libreri bò lakay ou a. Al pran yon liv sou investment. Si toutfwa w pa konnen ki liv pou w pran, mande moun k ap travay nan libreri a. Di yo w bezwen yon liv sou investment. Yon liv ki eksplike w kòman pou kòmanse nan stock market la. Li pa osi konplike, li pa osi dat difisil. Si ke w jis chanje mantalite w pou w aprann sa ke w pa konnen an. Si ke w sèlman pran yon ti tan pou w aprann sa ke w pa konnen an ki kapab ede w chanje lavi w. Ki kapab fè yon gran enpak nan lavi w pi devan, nan lavi pitit ou. Se pa neglije, kòmanse aprann pou w fè chanjman nan lavi w an 2022 a, ke w p ap regrèt. Pi gwo regrè ke w pral genyen, ou pral di kote w te ye dat sa pito w te kòmanse pi bonè. Lè ke w kòmanse wè pwofi, lè ke w kòmanse wè avantaj ke w ap fè sou kòb ou a. Lè w pran lajan w kite l labank, bank lan pran lajan an. Li envèsti l, li bay li kòm ponya, li ba ou pwen senn sou kòb la. So se sèl moun ki egare ki pou kite lajan yo labank. Eksepte lajan pou peye bil, lajan pou emergency. Lajan ke w konnen w bezwen touswit. Se degaje w pou chanje lavi w. Kòmanse aprann de stock market la. Kòman w kapab rantre ladan l. Kòmanse a 5 dola pa jou, 1 dola pa jou. Mete sou yon account, l ap ba w 30 dola pou yon mwa. Pa gade de kantite w ap kòmanse a, men gade de ki kote w vle ye. Lè ke bagay yo chanje pou ou, ou ogmante l de tanzantan, de tanzantan. Mèsi pou ekout nou. Bon vandredi. Se te Missy J ansanm avèk nou. A la pwochèn.